Wi fout! Men li papa! Ayayay! Nou tande istwa yon granmoun? Nou tande istwa yon granmoun fanm? Hein? Vin tande koze medam. Ti demwazèl yo noume li. Ayayay! Granmoun nan voye yon mesaj klè pou nou. Humm donk m envite nou vin tande l avèk anpil atansyon epi ranje kò nou jan l di la. Ti mesye ayisyen yo banm di nou yon bagay kòman fè se an kachèt nou vle pran granmoun yo menm ki pwoblèm nou nou gen pwoblèm edikasyon ouvè may nou kale je nou kòman fè se an kachèt ou vle avèk granmoun ki pwoblèm si w renmen yon granmoun ou a yon granmoun ou paka kale kò ou paka ouvè kò ak granmoun ou. Ou pa ka sòti ak granmoun al nan restoran ak granmoun al nan plaj ak granmoun ou. Ki pwoblèm ki genyen? Men kòman nou fè sòt konsa ti mesye? M pa ka konprann. Si w avèk yon granmoun ou a yon granmoun, ouvè kò w ak granmoun, kale kò w ak granmoun ou. Granmoun ou bon pou ou, ouvè kò w ak granmoun ou. Medam 2000 yo ban m di nou yon bagay. Ane k ap antre la a, 2023, se ane granmoun li ye. Ou konn sa k pase? Mete bouda nou sou yon ban. Depi 2000 n ap fè it. Li lè pou nou pran retrèt. Li lè pou nou pran retrèt san ke n pa travay. Nou pa regle anyen. Fout bouda nou sou yon ban. Ane sa a, se ane granmoun li ye. Nou pran retrèt. Nou bezwen mete yon ti diri 100 pay nan lavi nou. Paske nou menm se drive n ap drive diri 100 pay yo. Nou menm nou bezwen yon ti diri 100 pay pou ki mete sik sou bonbon nou. Pou ki karese nou. Pou ki fè nou vini, vini, vini nan bò bonbon. Nou pran retrèt, nou bezwen ti diri 100 pay, bay mesye yo lè, e drive n ap drive mesye yo, fout bay mesye yo lè pou yo chèche manman yo met nan lavi yo. M fin pale avè nou. Si nou pa tande, ap gon gwo bif. Nou pa nan kaka non, ane 2023 k ap antre a nou pa nan kaka. Depi se fanm ki pa gen mari, nou pral chèche mari nou. Ti mesye kale je nou. M pale avè nou, si nou pa tande, zafè nou. Medam, nou menm, nou pa regle anyen. Se souke bounda nou, fè kaka, fout bounda nou sou yon ban. Nou menm nou fin travay kounye a n ap pran retrèt pou nou pran ti diri 100 pay met nan lavi nou. Epi ti mesye, mete granmoun nan lavi nou. Li pa lòt. Granmoun li ye tonton. Ane 2023, ane granmoun li ye tonton. Medam pran retrèt. Fout bounda nou sou yon ban. Epi m fini m pale avè nou. Sa n pran se pa nou. Sèl sa m te ka di nou.